Bonjou oubyen bonswa tout moun, sa depan de lè ke nou pral gade videyo sa. Videyo jodi an li vrèman enteresan e paske nou gen yon jèn demwazèl nan kominote an ki rele Vedala Vilmont ki se yon bèl atis k ap vini ke Sony Music e siyen yon kontra avè l pou mache pou fè pati la famille de Sony Music. Se pa sèlman pou Chili, se nan tout mond la. Men son jèn ayisyèn k ap viv Chili, ki gen anpil talan, ki patisipe nan anpil gwo pwogram nan Chili, nan televizyon, nan radyo deja. So Sony fikse sou li, paske yo wè li gen talan, yo vle ede l monte. Ou ta imajine w, Sony Music, Vedala Vilmont ap sonnen nan tout Amerik Latin nan, pral nan Music Award, reprezante Ayiti. Bèl bagay, pa vre? Men kounye a, men sa k pase. E, li gon pwoblèm la, fanmi an ekri m, yo mande m, e, èske m ka fon ti pale de sa, petèt, e, si ta gon moun la ki kapab ede yo, pou yo ede yo. Paske paspò yo ekspire, e ta sanble gon vwayaj, gen kèk vwayaj ki bezwen fèt, Sony Music, on ti jan bloke la, paske yo pa kapab vwayaje avèk ti demwazèl la pou kontinye travay la. Paske paspò li ekspire. Donk kounya la, e mwen menm pèsonèlman mwen ekri Madam Wedeline François, anbasadris Ayiti nan peyi Chili, mande l èske yo ka fè yon bagay espesyal pou ti pitit sa a, paske se t ap yon fyète pou nou, pou nou wè ke l ap vwayaje, l ap reprezante Ayiti, pa sèlman nan Chili, men nan tout kote nan mond lan, e pou nou di, s on Ayisyèn ki t ap viv Chili. S on timoun ke m te sipòte lontan, sa gen bon kèk tan ke m ap sipòte l e m ap toujou sipòte l, paske li gen talan. E m te konn pale avèk fanmi an, e s on moun ki trè edike, ki respekte moun, e ki gon bon, ki gon chemen ke l ap swiv, s on moun, paran yo tou, yo kanpe dèyè li, e sa fè m plezi. Kounya la, esansyèl la, si ta gon moun la, ki ta gon kontak, swa nenpòt ki kote, apa de, m pa konn sa Wideline pral fè li menm, paske si l vle, li gen otorizasyon pou l fè sa, pou l kapab fè paspò a fèt pli vit posib, an ka ijans. Donk, nou ta swete ke li konsidere petisyon ke nou fè l la. Men kounya nou vin fè l piblik la, pou ka okouran, e si w ta gon moun pa w tou ki kapab fè l jwenn yon paspò, ki kapab fè paspò a, oubyen kèk otorite ayisyen ki kapab fè sa pou li pli vit posib, se t ap ankò mye, paske se pa fyète pa l sèlman, se pa pou byen pa l, se pa pou byen pa m, men se pou nou tout. Paske Ayisyen, depi n ap fè yon bagay ki pozitif, se fyète nou ke l ap ye. So, nou konnen rezo sosyo kounye a, e li bay anpil opòtinite. Donk, atravè de rezo sosyo, Sony Music te rive rekonèt li, e atravè de rezo sosyo tou, nou konnen li kapab fè rekonèt Ayiti sur l'échelle internationale. Paske kounye a la, talan pa kache. Depi w gen talan, w ap eksploze, tout moun ap konnen w. Donk, se ap yon plezi pou n ta di demen si Dye ve, nouvèl sipèsta mond lan, oubyen pi gran, youn nan pi gran atis nan mond lan, li se yon Ayisyèn, li rele Vedala Valmont, Vilmont. Donk, si nou ta konnen nenpòt otorite ki ka ede l, ede l de kote pa nou, mwen menm de kote pa m, e m pral eseye, kòm mwen di nou la, ekri Wedeline François, donk pou m wè kisa ke li kapab fè pou ti demwazèl la. Mwen swete ke li asepte petisyon an pou l ede ti demwazèl la, paske se t ap yon fyète pou nou. M t ap kontan. E an kèlke pa tou, ou ka swiv li sou tout kote, ou ka ekri, depi w ekri Vedala Vilmont, w ap wè tout mizik li, w ap wè tout bèl bagay li fè, w ap wè tout kote li prezante. Donk, w ap kontan, kwè m si w vle. Antouka, mezanmi, si nou kapab, ann ede l. Otorite nou yo.